Bonjou, bonswa, medam e mesye, e maten an la, nou deside pote aktyalite peyi a pou ou sou Info News toupatou sou de ti chèz, kote nou menm nou vin enfòme ou an tout sa k ap pase nan peyi a pandan semèn nan, e si ou pa t konnen, pran ti chèz ou pou w chita, si w pa jwenn yon bagay pou chita, apiye w kèlkeswa kote ou jwenn, paske se enfòmasyon peyi a nou pote ba ou maten an la menm, medam e mesye, yon aktyalite k ap fè aktyalite nan peyi a aktyèlman la, medam e mesye, se prezidan Joe Biden nan li menm ki deside bay èd li avèk pèp ayisyen an la nan moman n ap pale a. Medam e mesye, se aktyalite sa nou pote pou ou maten an la. Nou di ou e pran ti chèz ou chita pou vin tande avèk zòrèy ou, pou ke se pa moun nan ki vin di ou, medam e mesye, rete tande sou Info News toupatou kisa k ap pase nan peyi an la. Nou vin pote aktyalite peyi a pou ou. E n ap fè ou konnen nan moman n ap pale an la menm, aktyalite peyi a se prezidan Biden nan li menm ki deside bay èd li avèk pèp ayisyen an nan moman n ap pale a la, ki deside ranfòse pèp ayisyen an avèk de minisyon ke polisye yo menm, ke gouvènman yo menm, yo pa genyen pou ta afwonte kèlkeswa peyi li ta ye a la, medam e mesye. Pami ladan yo n ap gade sou ekran la, prezidan Joe Biden nan li menm li fè pèp ayisyen an kado 2 cha blende nan moman nou te konnen deja yo ke bandi te gentan pran plizyè cha nan men polisye yo, medam e mesye, nan men gouvènman. Sa fè nan moman n ap pale a la, prezidan Biden nan li menm li deside fè Ayiti kado 2 cha blende, e pami ladan yo, se sa n ap gade sou ekran la, medam e mesye, e plizyè milyon de militè pou vin ranfòse lame ayisyen an la, n ap gade la sou ekran. Se konsa prezidan Biden nan li menm li deside bay èd li avèk pèp ayisyen an nan moman n ap pale a la, medam, mesye. N ap di w ke nou deside mete chapo nou byen ba devan prezidan Biden nan ki deside bay ayisyen yo menm èd pa l nan fason li kapab. Li soti nan pwogram nan, li antre nan yon lòt pwogram dirèk, paske Biden fè konnen kèlkeswa jan sa ye, l ap toujou kanpe avèk pèp ayisyen an, whatever sa ayisyen an ta gen bezwen. Biden toujou la pou bay èd li, pou toujou pote soutyen l avèk ayisyen yo, medam e mesye. Li fè konnen ke Biden fè konnen ke, mezanmi, ti pèp ayisyen an li menm, li deside pote l sou do l pandan plizyè ane, e n ap fè w konnen ke se pa sèl pwogram nan li menm li te gen sou kè l pou pèp ayisyen yo, men nan moman la n ap pale a la, li deside vin ranfòse pèp ayisyen an nan pwoblèm ensekirite, epi pou vin ranfòse lame Ayiti a, li voye plizyè milyon, li voye plizyè milyon sòlda ameriken pou vin ranfòse lame a. Medam e mesye, nan moman n ap pale a la menm, prezidan Biden souke peyi a yon lòt fwa ankò. E n ap fè w konnen tou, li debloke plizyè milyon dola jis pou ranfòse lame ayisyen an, mezanmi. E nou fè w konnen ke prezidan Biden nan li menm, li pa vin pou lapè. Se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou maten an la, medam e mesye. Jan n ap gade l la la, prezidan Biden nan li menm, li di ke pèp ayisyen an li menm, li vle pote l sou do l. Li fè konnen ke pèp ayisyen an li menm, l ap toujou soutni nou, l ap toujou kenbe nou kòm konpanyen. Paske nan moman n ap pale a la, Biden nan, li souke palè ameriken an, mezanmi. E n ap fè w konnen ke prezidan Biden nan, se li menm nan moman la ki vle fè aktyalite peyi a, paske Biden nan, li deside voye je l sou lame Ayiti a. N ap fè w konnen tou, si tout fwa sa ta arive fèt, manman pitit mèt mare vant, tout bandi pral rantre nan tou, sa k te gentan gen kay nan tou yo, nou fè w konnen ke Biden nan li menm, li pa vin pou lapè. Pami plizyè milyon sòlda ameriken Biden nan li menm la voye an Ayiti yo, gen plizyè ladan yo tou ki se sniper. Pandan n ap pale de sniper a, nou vle fè w konnen sniper sa yo menm, se moun sa yo, kèlkeswa kote ou te ye nan tou bwa, yo menm depi yo vize w avèk fizi yo, mezanmi, e yo pa nan rans avè w, kèlkeswa nan tou bwa ou te ye a, ou mèt te anndan vant manman w, y ap trible w mete atè. E n ap fè w konnen nan moman la tou, prezidan Biden nan li menm li vle fè yon aktyalite pou pèp la li menm li ta deside kanpe avè l, malgre nou konnen nan moman la li pral nan eleksyon mezanmi. N ap di ann ede prezidan nou an priye, paske nan moman la se li menm ki chouchou an nou. E si se pat li menm ki te mete pwogram sa la mezanmi, anpil nan nou te gentan fin mouri, paske peyi nou an li menm li pa bon, paske n ap sibi yon trajedi nan peyi sila. Biden nan li deside pran plizyè milyon nan nou, malgre gen nan nou poko ale mezanmi. Nou fè w konnen ke Biden nan li tounen ankò pi rèd nan pèp ayisyen an nan moman n ap pale a la, ki se ranfòsman li pote nan lame ayisyen an mezanmi. E n ap fè w konnen tou, prezidan Biden nan se yon moun mwen wè ki panse avèk Ayiti anpil. Paske anpil fwa nou menm, nou deside pou nou goumen antre nou menm, sa vle di nou pa ka mete lapè. Plizyè fwa li deside fè tantativ pou vin mete inyon antre nou. Men nou menm, nou sitèlman engra, nou pa konnen kòman pou nou jere sitiyasyon yo. Li deside di li p ap fè anyen, paske si se yon lòt nasyon ki te vin goumen avèk nou, li t ap deside fè yon bagay. Men nan moman la, se nou menm k ap goumen avèk tèt nou. Prezidan Biden nan, li pa t ka fè anyen. Men nan moman la n ap pale a la tou, li vle ranfòse lame ameriken an nan yon lòt sans, paske li di pèp ayisyen an li menm, li dwe sispann soufri, paske pwoblèm ensekirite a nou pa konnen ki kote l ap rive ann Ayiti. E se pou youn nan rezon pou lòt ki fè Biden nan li menm li deside pran desizyon sa nan moman n ap pale a la, medam e mesye. E n ap fè w konnen tou, ou menm, kèlkeswa kote ou ye nan peyi a, nou vin enfòme sou Info News toupatou, kèlkeswa ou ta Lafrans, Etazini, Kanada, Meksik, Polòy, Bèljik, Lawoland, kèlkeswa kote ou ta ye, se sa nou toujou di. Tande enfòmasyon an byen, medam, mesye, si ou pa t konnen, ou menm ki fenk aprann nouvèl sa la, si ou pa gen yon pa de verite de sa, jis klike sou Google, w ap wè Google lan li menm, li menm gentan lage nouvèl la nan tou le kat kwen peyi a, ke Biden nan li menm li deside vin ranfòse lame ayisyen an, mezanmi. E nou vle di w, nou menm ki pa engra anvè li menm, nou deside lage yon gwo kout chapo ba devan prezidan Biden nan ki deside fè yon aktyalite nouvèl nan peyi sila, medam e mesye. E nou kwè ke se yon bon desizyon Biden nan li menm li pran ki pou vin ranfòse lame a, e malgre nou konnen bandi yo nou gen nan peyi pa nou an, yo gen plis minisyon pase pèp, pase polisye yo, malgre gen nan polisye yo menm nan, yo kowonpi tou, se yo menm ki koz minisyon ap antre al jwenn bandi yo, se sa yo menm y ap fè, se mache pa yo sa menm, se la pou yo degaje yo, pou yo fè de grenn dola. Men n ap fè w konnen ke sistèm nan li menm, se akoz ke bandi fè yon sèl avèk lapolis ki fè sistèm nan li menm li vin nan eta li ye jounen jodi a, medam e mesye. E n ap fè w konnen tou, prezidan Biden nan li menm li pa vin pou lapè, paske li gentan dedwane, dechablende plizyè milyon militè ameriken, pami ladan yo gen plizyè milyon snaypè tou, medam, mesye. E n ap fè w konnen nan moman n ap pale a la, manman pitit mare vant, paske mwa ki pral vini yo la, pa pral gen griyen dan, pa pral gen plezantri, medam e mesye. E Info News ap fè w konnen ou menm k ap tande nou nan tou le kat kwen peyi a, e pa neglije abòne avèk chanèl la, toujou kòmante pou w pa rate okenn notifikasyon ke nou lage nan aktyalite sila, mezanmi mesye. E prezidan Biden, mwen menm mwen deside mete chapo m devan w pou m ba w respè a, paske mwen wè ou kanpe sou wout pou ede Ayiti avanse. E prezidan Biden nan, anpil.